Bonjou, bonswa. Jodi a mwen rantre lakay ou avèk yon lòt videyo. Videyo sa mwen pran anpil tan pou m kapab reyalize l pou nou. Menm jan mwen menm mwen pran anpil tan pou m kapab reyalize l pou nou, m konnen nou menm tou nou pral gade videyo a avèk anpil atansyon. E se pa yon videyo ki dire anpil. Yon videyo ki dire 2 minit. Bon, m fè videyo sa pou tout mesye yo ki manke fòs lè n ap fè sèks. Mwen vin ak videyo sa pou nou, pou kapab ogmante fòs seksyèl nou. Videyo sa vrèman, vrèman bon. Ou pap bezwen anpil engredyan. Sèlman w ap bezwen yon tranch papay. W ap bezwen yon grenn zoranj. W ap fin blende papay la, kounye a w ap pran zoranj lan ou pire nan ji a. Anpi, lè w fin pire l, anpi ou pran yon kiyè, ou bwase l, byen bwase l. Lè li byen mele, anpi ou bwè l. L ap ba w anpil enèji, l ap ba w anpil fòs, se vrèman bon. Mwen ta renmen nou gade videyo a, nou like li. M ta renmen nou pataje l ansanm avèk zanmi nou, fanmi nou, paske anpil moun ap soufri avèk pwoblèm sa. Mwen pran tan pou m fè l espesyalman pou mesye yo, pou mesye parèy mwen yo. L ap vrèman itil nou. Pataje l. Se sèl fason nou kapab ede chanèl la avanse, nou kapab ede m tou pou m toujou pote e videyo pou nou, pou kè m ka toujou kontan, pou m kapab travay pou nou. Bon, pou videyo a pa two long, se la mwen rete pou jodi a. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye abòne. Voye zanmi w, fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la. Nou p ap regrèt, m ap pote bon bagay pou nou. Tchaw, a la pwochèn.